pa m, se tout ekip la dan lansanm. Premye mitan nou te jwe trè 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 mal. Nou te vin abòde dezyèm mitan lòt fason. Objektif nou fè se ke nou jwe e nou arive make yon gòl konsa nan jwèt la. Li pa akòde. N ap motive plis pou travay pou nou jwenn yon lòt viktwa pwochènman. Kaptenn Vyolèt, jodi a, Vyolèt nou wè Vyolèt devan tanpèt, ti ap elabore. Sa k eksplike jodi a la nou wè se yon lòt Vyolèt ki pa pase balon, menm jan li pase balon devan ekip tanpèt la. Bon, se sa nan foutbòl, chak ekip gen fason yo abòde yo. E si w ap byen gade, w ap wè efektif nou an tou nou vire, nou chanje. Paske moun prèske te jwe devan tanpèt yo, yo pa renmen toujou jwe devan tanpèt. Se sa nan jwèt la, bon. Nou jwenn rezilta a, nou jwenn. Kaptenn, nou remake ke ekip la t ap matche nan premyè mitan, men nan dezyèm mitan, alèd de chanjman ke coach la te fè, nou remake Vyolèt te vin jwe mye. Men kisa ki eksplike ke jwè yo te vin moute nan dezyèm mitan yo, e yo pa t kòmanse pou ekip Vyolèt la? Bon, w ap jwenn sa menm a lechèl entènasyonal paske ekip la pa bliye, ekip la se nan deplasman nou ye. Nou jwe yon premye mitan, nou abòde premye mitan trè mal, nou wè kòman Baltimore jwe. Dezyèm mitan, nou di bon, n ap chanje stil de jeu nou epi pou nou avanse, pou nou jwenn viktwa oubyen pou nou redwi skò a, men nou pa jwenn li. Ok. Objektif Vyolèt nan chanpyona a? Non, nou pa gen lòt objektif. Objektif nou se vize pleyòf pou nou arive chanpyon, pou nou al chanpyon.